Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jou a rive, demen se ap fèt mwen, jodi a 21, mwen nan wout mwen pral travay la. M pwofite fè ti videyo sa pandan m blokis la paske madanm nan renmen fouye telefòn nan anpil, malgre l pa bezwen anyen. Estati m yo se li se li toujou. Donk, kisa mwen vle fè? Demen si Dye ve ap fè m 30 an sou tè sa a, 30 boul lane. Mwen vle fè kado demen si Dye ve. Kòm dabitid, chak fèt mwen, mwen toujou fè kado. Mwen chwazi yon moun, mwen fè kado, yon bagay. Demen si Dye ve, m ap fè kado 7 30 dola. Paske demen si Dye ap fèt mwen, m te di pou 30 an, m ap fè yon fèt. Chak moun m ap envite, w ap vin a 30 dola. Bon, nou te gen dwa te vle sa, men se pa konsa bagay la pase. Pou fèt mwen, demen si Dye ve, m ap fè kado 7 30 dola. Ok, m konnen se pa gran choz, men se sa m vle. E se konsa mwen vle fete demen si Dye ve. Mwen gen 2 challenge m ap fè. Youn se ap yon enkoni, se yon barber. M ap challenge sou barber demen. Si l leve challenge lan, l ap gen 30 dola. Bon, san konte tip l ap genyen, plis kòb travay li. Donk, m ap fè l kado 30 dola anplis. Dezyèm challenge lan, se ak madanm mwen. Se yon bagay mwen renmen fè anpil lè fèt mwen. Fè zong mwen, mete men m ak pye m pwòp apre tèt mwen. Donk, m gon challenge pou madanm mwen. M ap fè l kado 30 dola si l leve challenge lan tou demen si Dye ve. Madanm mwen koken anpil. Depi l tande challenge, depi l gen konkou, depi l gen lajan, li pa jwe. Donk, pou li menm, pou madanm mwen, m ap ba l opòtinite pou l fè 3 bagay. Si l fè 2 ladan yo, li gen 30 dola. Fòk li fè 2 ladan yo. Si l pa fè 2, li p ap gen 30 dola. Depi l ap fè menm, li fin fè pla menm, li toujou pase nan figi m. Sa se youn. Si li bo men m oubyen li bo pye m, sa se 2. Si li di m I love you oubyen happy birthday pandan li ap fè zong men m nan oubyen zong pye m nan, l ap jwenn 30 dola. Donk, fòk li fè 2 sou 3 bagay sa yo. Lòt challenge lan, se pou premye moun ki di m bòn fèt la. Ha! Nou pa konnen, men zanmi m yo, fanmi m yo, m ap wè kiyès k ap jwenn 30 dola sa. Premye moun ki di m bòn fèt la, ou te mèt aletranje, whatever, kote ou te ye, ou pa t menm kote avèk mwen, pou, pa mesaj, pa apèl, premye moun ki di m bòn fèt la, se li k ap jwenn kado a. Li pa sipoze an avans. Si se an avans, ou pa di m li, m di nan dat la. Donk, m te vle klè sou sa. Si se an avans ou di m li, donk kategorikman ou pèdi. Donk, paske se nan premye, moun ki premye di m li nan jou a. Ok? Fòk se nan jou a egzakteman. Donk, m pa vle moun fè koken, e sa fè m anrejistre videyo sa. M pa vle moun fè koken, e lè m lage videyo a. Si w rele m, ou pa jwenn mwen, donk, se p ap fòt mwen. M pa di premye moun ki rele m nan. Premye moun ki di m bòn fèt lan. Donk, premye moun ki di m happy birthday a, se li menm k ap jwenn 30 dola m ap bay la. Katriyèm nan, se tèt mwen m ap fè plezi. M ap fè Keyden Samuel Fanfan kado 30 dola. Li mèt chire l, li mèt manje l, men m ap gen sa nan rekòd mwen pou 30 an m fè l kado 30 dola. M pa bezwen konn sa l ap fè avè l. E m pral pase entèdiksyon, m pral pase lòd pou moun pa retire kòb sa nan men l. Men se li m ap bay li. Ok. E senkyèm nan, se pou m toujou fete 2 jou, 22, 23. Bon, m chwazi fè l konsa nan vi m, paske m te fè 12 an nan vi m ap fete 23 mas, tandiske mwen fèt 22 mas. Donk, yon moun ki chwazi di m bòn fèt. bon, an pa di yon moun, premye moun ki chwazi di m bòn fèt 23 mas, li ap jwenn 30 dola. Sizyèm nan, se pou moun ki ap viv ozalantou m yo, m konnen, bon, sa se pou moun lakay mwen, yo pa konnen. Premye hug mwen jwenn, kòmsi premye moun ki anbrase m, ki sere m nan bra l demen si Dye vle, paske se yon bagay mwen renmen fè anpil. Premye moun ki sere m nan bra l demen si Dye vle a, l ap jwenn 30 dola. Sa se si ke se madanm mwen k ap jwenn li. Men, sa ka rive tou, yon lòt moun jwenn li. Sa ka rive se yon moun nan travay mwen ki jwenn li. M pa konnen. Kòm m pral travay, kòlèg mwen yo ap konnen se fèt mwen. Donk, si youn chwazi ban m yon hug pandan jou sa a, anvan madanm mwen, se li k ap jwenn 30 dola. I'm so sorry, chérie. E challenge is challenge. Pa gen lanmou la. E donk, si se yon kòlèg ki jwenn mwen, bon, ki jwenn li, m ap byen kontan. E setyèm nan, se ap yon 30 dola m ap kite la. Pou nenpòt moun ki ta fè kè m kontan pandan 2 jou yo. M pa di pandan 22 a, pandan 2 jou yo. Ni 22, ni 23. M konnen sa ap difisil, m konnen se pa tout moun ki konnen si m fete 23, men majorite zanmi pwòch mwen yo, yo konnen m fete 2 jou. E si toutfwa, m pa jwenn yon moun ki fè kè m kontan pandan 2 jou yo, men yon moun ki fè yon bagay espesyal pou mwen ke m pa t atann pandan jou fèt mwen, pandan youn nan 2 jou fèt mwen yo, e l ap jwenn tout dènye 30 dola sa. Byen ke mwen vle retire, mwen vle fè yon eksepsyon. Se si ke madanm mwen ap fè yon bagay espesyal, mwen deja konnen l ap fè yon bagay espesyal, m vle kite sa pou yon lòt moun. Donk, dènye 30 dola li ap sof madanm mwen. Ok? Donk, m pa konnen kòman sa ap pase. M pa ka tann demen si Dye vle la, pou m wè kòman m pral challenge moun ki pwòch mwen yo. E mwen swete ke kè m kontan. E deja, mèsi paske nou kenbe m sou liy dwat la. Donk, a demen guys. N ap wè kòman.